Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè w pral gade videyo sa. Jodi a, Info Plus antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. E si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w pandan w ap gade videyo sa, pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje e pa bliye peze klòch notifikasyon an pou kèlkeswa lè m poste yon videyo pou w kapab jwenn li. Nan videyo jodi a, mwen vin pale nou de parafili, ki se yon gwo sijè ke mwen vin devlope plizyè tèm ladan l pou nou jodi a. Nan zafè sèks, yo defini parafili, fantas, ide oubyen konpòtman seksyèl atipik sou objè, sou timoun oubyen granmoun ke yo abize seksyèlman san konsantman yo e ki konn enplike anpil soufrans, imilyasyon, oubyen pwòp plezi moun k ap domine oubyen inisyatè a. Ebyen, jounen jodi an, sitou ak jenerasyon sa a, yo plis pale de yo. Ebyen, ann swiv ansanm avèk mwen tèm ke mwen ap devlope pou nou an. Selon imaj k ap pase nan videyo a, n ap wè tout sa ke m ap pale a. Nimewo 1, Pedofili ki se yon pratik nou jwenn anpil nan peyi nou. Kote yon seri de granmoun gen atirans pou timoun ki poko gen laj pibète oubyen ki fenk ap antre nan laj pibète. Se timoun yo renmen, se timoun ki atire yo. Yo ka marye a timoun nan zye pa yo, sa parèt nòmal. Epitou, atirans yo se timoun piti. Se timoun piti ki fè yo plezi. Nimewo 2, Egzibisyonis. Se kategori de moun ki pran plezi nan montre moun pati jenital yo, sitou ak enkoni. E gen yon kategori tou, se moun ki pran plezi lè y ap fè sèks pou moun ap gade yo pandan y ap fonksyone a. Ou ka egzibisyonis men ou pa soufri twoub egzibisyonis lan. Lè nou pran nimewo 3 ki se fwoteris. Se moun ki renmen fwote kò yo ak pati jenital yo ak moun yo kwaze nan andwa piblik sitou nou sitou nan mache, nan bis, nan bal ak festival yo. Gen seri de moun ou santi ki fè eksprè y ap fwote kò yo avè w. Moun sa yo, yo rele yo fwoteris. Nimewo 4, ki se fetichis. Gen de moun pou yo eksite e pran plezi nan sèks, se ak yon objè yo sèvi. Pa egzanp, yon bagay pye, yon rad, kenpòt bagay la. Gen moun ki fè patnè seksyèl la abiye yon fason oubyen kenbe yon objè ap pran sant li oubyen ap gade li pandan moman. Moun sa yo, yo rele yo fetichis. Lè nou pran nimewo 5 ki se vwayeris, vwayeris se yon kategori de moun ki renmen pran plezi nan obsève moun k ap benyen, k ap dezabiye, ki kòtouni, ki mal chita oubyen k ap fè sèks. Yo pa bezwen antre an kontak ak moun nan, y ap obsève sèlman. Plezi a se gade a ki enterese yo. Anpil moun renmen pran ti jòf yo. Lè w gen twoub la se vwayeris sa rele. Lè nou pran. Nimewo 6, Mazochis. Se kategori moun ki jwenn plezi ak eksitasyon lè y ap fwape yo, mare yo, imilye yo, ba yo doulè pandan y ap fè sèks. Men, sa pa vle di si ou ak mennaj ou deside itilize kèk ti pratik pou mete piman nan fè sèks ke ou se mazochis pou sa. Pou n pran dènye tèm nan. Pou nou fini, n ap pran sadik ki se nimewo 7. Sadik se yon kategori de moun ki pran plezi nan enflije moun soufrans, nan imilye moun nan sèks. Moun sa yo jwenn plezi sèlman nan sa. E li obsève de sa. Gen sadism dou, se ti plezi ak mennaj ou, men ki pa depase limit ak soufrans. Mèsi, se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Ciao, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.